M voye yon gwo kout chapo pou ou menm k ap gade mwen la, non pa mwen se Bernard Legrand Premier, ou konn non an deja. Ebyen, jodi an la, nou pral pale sou envitasyon, kòman pou kapab envite yon moun pou kapab vin fè kòb ansanm avèk ou nan bèl òganizasyon sa. San nou pa pèdi tan, n ap vire vinyèt kanal la, n ap tounen touswit. Ok, nou tounen apre ti poz pou nou te kapab pase vinyèt kanal la. Donk, kòman ou kapab fè envitasyon pou yon moun kapab vin fè kòb avèk ou nan konpayi an? Li trè senp. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, li trè senp. E avèk kèk ti teknik ke m pral pataje avèk ou la, ebyen ou pral wè kòman ou kapab fè sa pi senp toujou. Dabò, ban m poze yon kesyon. Èske si pa egzanp, ou menm ki fi k ap gade m la, si yon gason ta parèt sou w, yon moun ke w pa konnen, ebyen, li ta di w konsa, cheri ann al marye, èske w t ap marye avè moun nan, yon moun ke w pa konnen? M panse ke non, pa vre? Ou menm ki gason k ap gade m la, èske si toutfwa ta gen yon fi k parèt kote w epi l di w, cheri, m renmen w ann al marye, yon moun ou fèk wè, èske w t ap marye avè l? M panse non, pa vre? Ebyen, se menm jan an tou. Biznis mande pou gen sa k rele konfyans, oubyen ou kapab rele l kredi, konprann? Donk, li enpòtan ke pou moun ke w ap fè biznis avè l la, pou ou fè l konfyans, pou li fè w konfyans tou. Donk, kounye a, kòman konfyans sa pral pase bay moun nan? Donk, dabò, pou w fè yon moun konfyans, fòk se yon moun ke w konnen, pa vre? Enben, se konsa. Donk, m pral di nou kòman sa trè senp pou fèt. Ann pran pa egzanp, yon moun ke w pa konnen, ou rankontre nan lari, ou ta renmen envite l pou biznis lan. Li trè senp. Premye bagay w ap gen pou w fè, se chache yon konvèzasyon avèk moun nan. Youn nan bagay ke mwen menm mwen renmen di, mwen di mwen pa nan kòlèt, men m sou moun. Kòman sa? Paske mwen se biznisman, mwen se yon antreprenè, m sipoze bay moun valè. Ok? Donk, tout moun w ap wè ki ap fè biznis, li bay moun anpil valè. Paske ban m di w, tout sa w bezwen fè nan mond lan, w bezwen moun. Atè lansè menm Bondye, si l ap voye yon benediksyon ba ou, se pa yon moun l ap pase pou l ka voye l ba ou. Konprann? Bondye, se pa li menm k ap pot benediksyon, men l ap pase ba yon moun pou moun nan kapab ba w benediksyon sa. Ok? Donk, se konsa. W ap wè ou di, ou ta di Bondye ou bezwen yon machin, epi li fè yon moun fè w kado yon machin. Ou ta di Bondye, voye kòbo a nan mezon m. Lè l di voye kòbo, sa l ap fè? Ebyen, l ap pase pa yon moun pou l kapab voye sa ke l vle voye ba ou an. Jis pou montre w kòman w kapab bay moun anpil valè. Ok? Ok, kounye a ann antre nan sijè a pi byen. Ann di ke w nan, ou anndan yon bis, epi w vin chita bò kote yon Ayisyen oubyen yon Ayisyen vin chita bò kote w. N ap pran plis egzanp Ayisyen, kòm se Ayisyen nou ye, ok? Men, pa bliye, pwojè sa dabò, n ap gade nan ekran an la, sa k ekri an, li pa ekri an kreyòl ni fransè, li ekri an pòtigè. De antrepriz ke m ap pale w lan ki se Hinode Group, se yon antrepriz ki nan 8 peyi aktyèlman m ap pale an la ki se an fevriye 2023. Men ane 2023 a, si Bondye vle, n ap nan 3 peyi ankò. Apre 8 peyi sa yo, n ap ouvri Etazini, Pòtigal, epi Irigwe. San konte nan depan de jan ke w, nan lè ke w pral gade videyo sa, ebyen, antrepriz lan ka gen nan plis peyi li gentan ap fonksyone. Ok? Ann vanse. Kòman w kapab fè yon envitasyon pou moun nan, pou biznis lan? Ebyen, lè w rive kot moun nan, ou chita bò kot moun nan, oubyen moun nan vin chita bò kote w, dabò sa w fè, ou rale yon ti sijè avè l. Ann di yon gason a gason, ou ta di sa k pase patnè m anfòm, anfòm nan travay ou sot la, wè, w ap aktivite, kòman w wè Brezil la, a ou konnen, n ap frape, n ap bouje, se sa menn, ou isi lontan, a ou konnen pa twò lontan bagay sa yo. Pale, pale, pale ak moun nan, li mande w kisa w fè tou menm ou di l sa w fè, ou konprann. La ankò, ban m tou di w, Ann di ke w menm w ap travay kanè siyen oubyen w ap mete grenn yon kote pou w ap devlope pwojè sa ansanm tou. Ou ka di bon, ou di sa w ap fè a, ou di w ap travay epi ou gen yon lòt ti pwojè ke w devlope apa. Men ann di kounye a la w ap fè pwojè sa 100%, pa gen lòt aktivite ke w ap fè akote. Ou kapab di moun nan, monchè mwen menm, mwen ap fè biznis. Oubyen ou ka di moun nan, m ap devlope yon bèl pwojè, ou konprann, ki vrèman bon. Oubyen ou ka di moun nan, m ap travay avèk marketing de réseau. N ap di marketing de réseau. Mo sa, li gen dwa, li pa konn tande l. Lè sa ou kite yon kiryozite lakay li. Men konsa tou, si w di moun nan biznis, li gen dwa di w ki biznis ke w fè. Konprann? Donk, lè sa, ou ta di, bon, monchè, biznis ou fè a, nou gen patenarya avèk yon gran antrepriz e miltimilyadè, konprann? Yon milyadè, epi nou gen patenarya avè l kote ke nou vann pwodui an gwo e an detay. L a di w, ok, ki di, monchè, si w ta bezwen konn plis enfòmasyon, e m ap pran telefòn ou, n ap pale yon lòt lè. Pa mande Bondye nan yon moman moun nan pral desann, ou gentan di l sa, si moun nan pral desann bis lan, pa egzanp, e mwen di moun nan, ann kenbe kontak, m ap ba w plis enfòmasyon annapre, konprann? Se sa. Konsa tou, ou gen dwa mande moun nan si l ap etidye isi, jis pou kapab rale yon sijè avèk moun nan. Kounye a, ann di e pa nan yon bis, ann di se yon kote ou ale ou jwenn yon moun nan. Menm jan an toujou, oh, sa k pase tout bagay anfòm, anfòm, poze, ok. Oh, monchè, m byen kontan sa, Ayisyen pou Ayisyen, bagay sa, m byen kontan wè w. E, monchè, Kòman w bouje, kòman w wè Brezil, kòman, ah, monchè, ou konnen tout bagay anfòm, man. Ou konprann? Nan pale, epi ou rale yon sijè avèk moun nan pou kapab jwenn bò, pou kapab mande l kontak li. E m ap di w yon bagay ki trè enpòtan, dèfwa pa mande moun nan nimewo telefòn li, mande l pito WhatsApp li. Ou konn ta di, e pa menm bagay la, li menm bagay la nan ou menm, men nan moun nan li pa menm bagay la. Lè w mande moun nan nimewo telefòn li, dèfwa li gen dwa, oh, se yon ti jan, sa m ap di an m fè kominikasyon, sa m ap di an m konnen l. Donk se ke lè ke ou mande moun nan nimewo telefòn li, li gen dwa yon ti jan dwòl, ou konprann? Men lè w mande l WhatsApp li, li di, ah WhatsApp, tout moun ka gen WhatsApp mwen. Ou wè diferans lan? Toujou menm bagay la, men dèfwa, e tankou m ta di w, yon moun k ap vann yon pwodui pou 19,99 avèk yon lòt moun k ap vann yon pwodui pou 20 reais. Gen plis moun ki pral achte nan men moun k ap vann 19,99 la, tandi ke y ap lonje 20 reais ale, yo p ap menm ba yo monnen. Marketing nan se yon bagay ki trè enpòtan. Pa konsekan, lè w di moun nan ba w WhatsApp li, li pi senp pou l ba ou ke lè w mande l nimewo telefòn li dèfwa. Ou wè diferans lan? Ok. Kounye a la, moun nan ba w WhatsApp li. Ekri moun nan, ou konprann, men youn nan bagay ki trè enpòtan, fòk ou toujou nòmal, ou konprann, fòk ou abiye nòmal, ou konprann, lè m di abiye nòmal, sa vle di kisa? Ou pa oblije mete vès, ou pa oblije mete chemiz, men ou ka gen yon bèl mayo sou ou, ou abiye nòmal, ou konprann, abiye fre. Paske, pa bliye aparans lan li vrèman konte, ok? Donk lè sa, epi tou, sou stati w tou sa w ap poste, lè moun sa vin gen nimewo telefòn ou, fòk ou, ou konprann, pa bliye se yon òm dafè oubyen yon fanm dafè ou ye, donk ou fòk ou konpòte w, jan brezilyen ta ka di, como tá, ou konprann? Donk fòk ou konpòte w nan jan ke w dwe ye, ok? Donk ou pa pral wè, pa egzanp, yon avoka ap mache a bout chòt nan lari sou li, paske w ap wè l toujou kostime, jan yo renmen di l la. Ebyen, ou menm tou ki se yon antreprenè, fanm dafè, òm dafè, ou sipoze gon jan pou ye, ok? Lè sa ou pase plis kredibilite bay moun nan, e lè sa moun kapab plis e fonksyone avèk ou, ok? Donk se sa. Kounye a la, ou pran nimewo telefòn moun nan epi kounye a ou kòmanse pale l de biznis lan. Ou wè kòman l trè senp? Ou kapab pran nimewo telefòn pou kapab envite l pou biznis lan. Kounye a, lè w kòmanse ba l kèk enfòmasyon, sa ka rive ou di bon, e ann di ou pran nimewo telefòn moun nan pandan semèn nan. Kòm nou jeneralman nou fè fòmasyon lè samdi, ou kapab envite l pou l branche nan yon fòmasyon lè samdi. Nou gen fòmasyon ke nou fè an prezans tankou nan kèk biwo nan frankia nou yo, ou kapab envite l pou moun nan al swiv yon fòmasyon nan biwo yo. Konsa tou, ou kapab envite moun sa, ebyen, pou li, tankou m te ka di w, pou l ka pale avèk youn nan lidè, oubyen ou menm si w deja ka prezante plan konpayi an, ebyen ou prezante plan konpayi an pou li, epi moun nan rantre nan biznis lan, si l ap antre, si l p ap antre tou, san pwoblèm. Paske youn nan bagay ke nou toujou renmen di, si moun nan antre l bon, si l pa antre l bon. Sa pou fè, ou sipoze fè pati pa w la, ki se kisa? Envite l vin fè kòb. Kòman si l antre l bon, si l pa antre l bon an? Si l antre l bon, l ap vin fè kòb ansanm avèk nou. Si l pa antre tou, li bon, paske nou menm n ap fè kòb avè l. Kòman sa? Si l pa antre, li ka kliyan w. Si l pa antre, yon moun nan ekip ou, ebyen, kapab vann pwodui avè l, lè sa l kapab vin kliyan moun sa, ok? Donk, se swa nou fè kòb avè l, oubyen l vin fè kòb ansanm avèk nou, ok? Se sa. E mwen menm fò m di w sa, mwen menm, mwen gen moun nan plizyè eta nan ekip mwen nan Brezil, e m gen moun nan lòt peyi. Pa egzanp, ann pran egzanp Chili, pa egzanp, se youn nan peyi ke m gen moun nan ekip mwen ladan, ok? Donk, san konte lòt peyi ankò ke n ap vanse toujou. Donk, an rezime, se sa. Donk, ou menm tou, si mwen fè l, ou kapab fè l, ok? Envite plis moun. Donk, li trè senp. Pran teknik sa yo. Si gen yon bagay ke w ta renmen ajoute, ou kapab toujou kite yon kòmantè. Si w ta renmen gen yon lòt videyo ke w ta renmen nou fè, kite yon kòmantè, n ap vin avèk videyo pou ou. Se te yon plezi. M te kontan fè ti pale sa avèk ou. Tchaw, tchaw, a la pwochèn.